diw ansyen anvan Ariel te Ariel Jovenel te mouri la anvan Jovenel te mouri e li fè yon entrevyou kote lap montre tout sa li tap fè Ayiti li tap fè anpil bagay li tap fè wout li te gen yon pwojè kote lap fè jaden kote lap plante bannann, plizyè bagay pou peyi a ka fè pwodui pa l, bagay sa yo. Poukisa Ariel pa degaje l pou menm si li pa ka fè tout pwojè sa yo mache, menm pou l fè yonn nan pwojè sa yo mache Jezi. Epi sa k pi lèd, mwen pa konnen non, mwen ka nan erè. Men sa k pi lèd Ariel poko janm montre figi l nan kanal la ni pou di konsa bon mwen pa konnen non paske m poko pran nouvo nouvèl m pa konnen si l parèt nan kanal si l lapide kanal men jiska prezan Ariel Henry pa di okenn mo pou kanal la anyen yo pa di okenn mo. Tèt chaje. E li menm pi moun ki premye moun ki sipoze voye traktè bagay sa yo pou ede pèp la. Wi, se li menm ki dispoze bay èd pou kanal la, se li menm ki ta dispoze fè kanal la menm, se bay leta li ye pou fè peyi a pou fè peyi a devlope.